lòt fwa ankò nou tounen nan kay la e nou pral fè w tande prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse ki fenk an dirèk la. Prezidan Moïse, Jovenel Moïse fenk elektrifye yon gwo min kouran nan tout peyi a e nou pral mande w ou menm k ap gade prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse e ou pral tande kisa prezidan Jovenel Moïse pral di, kòman Ayiti gentan pral elektrifye 2 gwo bato anpil chinwa gentan rive an Ayiti pou y al elektrifye tout lemond antye Ayiti anndan Pòtoprens la e l pale li menm tout kote tout ti kwen anndan peyi a pral gen kouran 24 sou 24 e li menm li fè konnen nou mèt kwè nan tèt nou e nou mèt kwè nan li dèyè Ayiti dèyè tout kote nan Ayiti pral elektrifye e ou menm k ap gade Jovenel Moïse an dirèk depi Mol Sen Nikola e ou pral tande deklarasyon Jovenel Moïse kòman li pral pale, kòman l prale elektrifye tout kote nan peyi a epi entènèt gratis tou e l fè konnen avan fevriye rive depi nan mwa janvye li pral mete entènèt gratis ti cheri e tout kote nan mond lan an Ayiti prale gen kouran e ou menm k ap gade videyo a ou ka toujou pataje l abòne pou plis enfòmasyon e nou pral fè w tande deklarasyon prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse rete branche avèk nou n ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou e te pou branche sou TV Kreyòl ou ka toujou jwenn tout jan enfòmasyon k ap pase nan mond lan kèlkesanswa kote w ye a ou gen yon zanmi ou ka toujou pataje l avè l pou plis enfòmasyon nan kay la e rete branche n ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou e n ap fè w tande deklarasyon la prezidan la repiblik Moïse ki se Jovenel Moïse ki pral fè yon gwo deklarasyon tout mond lan pral elektrifye ok rete branche avèk nou. Pozitif se pou nou yo ye. Pa okipe Ok yon lòt fwa ankò nou pral fè w wè kòman prezidan Jovenel la repiblik pral pale de kesyon de kouran li menm. Li gentan elektrifye tout peyi a, gen kèk ti kote li te gen anpil difikilte pou l te elektrifye, men malgre koulye a li pral elektrifye tout lemond an Ayiti. Malgre gen 2 bato ki gentan antre an Ayiti pou li menm, li di apati de fevriye fò tout bagay gentan fin reyalize. Ou menm k ap gade videyo a ou ka toujou pataje l, abòne pou plis enfòmasyon e nou pral fè w wè kòman prezidan Jovenel li menm pral esplike kòman li menm li pral fè sa e anplis tou li pral mete entènèt gratis nan tout peyi a pou tout moun kapab jwenn entènèt gratis kèlkesanswa kote w ye nan mond lan w ap jwenn entènèt gratis kit se Ayiti w ye ou pral branche sou TV Kreyòl pou ka jwenn tout jan enfòmasyon k ap pase avèk la prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse ki pral pale de kesyon de kouran kòman l pral fè kòman l pral aranje sa men anpil gwo aparèy gentan debake an Ayiti e pou elektrifye tout lemond antye e nou pral demoutre w e nou pral fè w wè kòman prezidan Jovenel pral pale kòman l pral fè tout deklarasyon yo li menm e li menm tou apati de fevriye li menm li di fò Ayiti gentan elektrifye e ou menm k ap gade videyo a ou ka toujou pataje l abòne avèk yon zanmi w pou plis enfòmasyon e n ap chache plis enfòmasyon pou ou rete branche avèk nou nou pral chèche tout sa k depan pou nou demoutre w pou nou fè w wè pou nou fè w tande kòman prezidan Jovenel pral esplike sa. Ke travay sa yo, se pa pou pitit ou, avèk pitit pitit ou yo ye. Se pou n aprann konnen si nou vle konstwi yon peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou n kòmanse. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, Kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon ou, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik Maria ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen k mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap ed EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Konbyen moun k ap blofe nou? Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, Sèt istwa nèg ap di. M sonje ti mizik, mizik mizik la. Ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè. Se limyè pou n mande. Nou pa ka mande fè nwa ak blakawout ankò. Tout lajan w ap depanse sou non pèp la, lajan w ap depanse pou pèp la, se pou vin di l kòman w depanse l. Santral sa a, se pou Leta ayisyen li a 100 pousan. 100 pousan! 120 megawat, e konbyen kòb 120 megawat la total ap koute? 120 milyon dola. Premyè faz la koute 57 milyon 488 mil dola lajan w. M ap kont, m tande yo di m, o prezidan, ou sere vàn nan twò di. M tou di nou sa, si n ap kraze peyi a sou mwen, nou mèt tou kraze l paske vàn nan pral sere pi rèd pou pèp la. Li pral sere pi rèd paske fò l sere pou sa w gen nan men w yo, pou pote yo vini pou yo depanse pou moun sa yo, les oubliés de la République, moun yo te bliye nèt yo. M pwale, men m ap di nou, etranje k ap travay la yo, Ayisyen yo, pwoteje yo, voye zye gade yo, paske nou konn gen vakabon mal entansyone k ap toujou vin konprann yo ka vin fè dezòd la, se pou n zongle yo depi nou wè yo vin la. Pichkonnen yo depi yo vin la, pou vin nwi travay nou. M konnen moun Kafou n pa nan jwèt. Zongle yo, pichkonnen yo depi nou wè yo vin, yo vin jwe la. Paske pa gen jwèt la. Nan afè met limyè pou pèp la pa gen dan griyen ladann. On moun se machan ran sere. Jodi a se pou konnen ke w pèdi, se pou konnen ke w pran nan kouran. Fò w kouran ke w pran nan kouran, sa vle di jodi a pa gen kesyon de vin kraze bagay pèp la ankò. Se mete w sou kote, pou tren kouran an pase, paske kote m soti a, m pa t vin isit pou m te vin pèsekite pèsonn. M te vin isit pou m konbat fènwa, pou m konbat soudevlopman, pou m konbat mizè, se sa m ap fè. M renmen nou anpil. Mèsi anpil. Se sa, se sa. Pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik Maria ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl tilolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap ed EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap al konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la, ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè, se limyè pou n mande. Peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou n kòmanse. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay Leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik Maria ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl tilolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, Pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou, lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa gen moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, Eleksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan w konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik mari a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a, peyi ou merite a, se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa gen moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la, se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik. Pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran. Kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik marye a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen k mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li k pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap al konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Konbyen moun k ap blofe nou? Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo li ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan li ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen k mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a. Peyi ou merite a, se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. Edh menm, edh ki ta sipoze se li k pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. Edh te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete edh ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met edh pou edh vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa a nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo li ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan li ye. Di nou ke travay sa yo, se pa pou pitit ou, avèk pitit pitit ou yo ye. Se pou nou aprann konnen si nou vle konstwi yon peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou nou kòmanse. Se sa nou kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, yon nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik marye a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a, peyi ou merite a, se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. Edh menm, edh ki ta sipoze se li k pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. Edh te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete edh ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met edh pou edh vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou edh e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti ap ye. Pa Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la. Pou n konn jodi a, peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Konbyen moun k ap blofe nou? Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa a k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik mari a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou, lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm, se mwen k mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a, peyi ou merite a, se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li k pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Konbyen moun k ap blofe nou? Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen k mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen je nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay Leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik marye a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen je nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou n konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k k ap konstwi la, se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, Sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la, ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè, se limyè pou n mande, nou pa ka mande pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen k mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin. Pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la, ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè, se limyè pou n mande. Nou pa ka mande fè nwa ak blakawout ankò. Tout lajan w ap depanse sou non pèp la, lajan w ap depanse pou pèp la, se pou w vin di l kòman w depanse l. Santral sa a, se pou Leta ayisyen li a 100 pousan. 100 pousan. 120 megawat, e konbyen kòb 120 megawat la total ap koute? 120 milyon dola. Premyè faz la koute 57 milyon 488 mil dola lajan w. M ap kont, m tande yo di m, o prezidan, ou sere vàn nan twò di. M tou di nou sa, si n ap kraze peyi a sou mwen, nou mèt tou kraze l paske vàn nan pral sere pi rèd pou pèp la. Li pral sere pi rèd paske fò l sere pou sa w gen nan men w yo, pou pote yo vini pou yo depanse pou moun sa yo, les oubliés de la République, moun yo te bliye nèt yo. M pwale, men m ap di nou, etranje k ap travay la yo, Ayisyen yo, pwoteje yo, voye zye gade yo, paske nou konn gen vakabon mal entansyone k ap toujou vin konprann yo ka vin fè dezòd la, se pou n zongle yo depi nou wè yo vin la. Pichkonnen yo depi yo vin la. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan w konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay Leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik Maria ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl tilolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap al konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou EDH e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti ap ye. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. EDH menm, EDH ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met EDH pou EDH vin sèvi w. Santral sa k ap al konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa a k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou edh e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti y ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, Sèt istwa nèg ap di. M sonje ti mizik, mizik mizik la. Ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè. Se limyè pou n mande. Nou pa ka mande fè nwa ak blakawout ankò. Tout lajan w ap depanse sou non pèp la, lajan w ap depanse pou pèp la, se pou vin di l kòman w depanse l. Santral sa a, se pou Leta ayisyen li a 100 pousan. 100 pousan. 120 megawatt.